Bondye beni w maten an. Se pa te chwa mwen, kòm mwen di w, andedan kanè mwen, mwen gen plis mesaj ki ekri pou m ta pale sur la famille, men nan priyè mwen, mwen jwenn forte motivasyon pou pale ansanm avèk ou an sè tèm ce matin. Se yon mesaj nan yon sikonstans byen detèmine ke Lespri de Dye te pataje ansanm avèk mwen. Sa te vrèman etone m lè w ta di moun nan moman sa yo se yon tan deksplwa, eksplwa vle di des choses extraordinaires, des choses qui dépassaient le niveau normal, des choses en quelque sorte ki etoudi zorèy moun lè moun tande yo, des choses ki pwodui etonman, se sa lè ou pale d'exploit. Donk, men Bondye destine nou pou nou fè eksplwa. Men gon mach a swiv, gen yon fòmil, gen yon ansanm de prensip, kòm di le tèks, li pale de yon etap fondamantal pou fasilite nou fè des exploits. E eksplwa se pa bagay moun fè nan tan nòmal. Lè w pale des exploits, se dans des circonstances quelquefois ki revele yo ekstrèmeman difisil ou menm a l'air impossible, epi gen des choses ke Dye li reyalize ansanm avèk ou pou pèmèt non li kapab glorifye. Jan nou di l la, jan tèks la di l, avèk Bondye bò kote nou. N ap fè bèl bagay, ki kote sa? Nan lagè, se li menm k ap kraze lènmi nou yo anba pye nou. Donk, premye eleman ki enpòtan, se genyen Bondye bò kote w. Amèn. Se genyen Bondye bò kote w. A note byen, se pa sèlman vize leksplwa, wè de grand reyalizasyon, men se avèk Bondye bò kote w. Èske w avèk mwen? Èske w avèk mwen? Menm jan. Ebyen, jardinye an, li kapab di avèk hach sa k nan men m nan, pyebwa sa k kanpe devan m nan, m ap jete l atè. Èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen? M ap jete l atè. Li ka di avèk pyòch sa a, avèk pikwa sa k nan men m nan, wòch sa a ki antere devan m nan, sa m ap fè l? M ap rache l. Paske l gen yon mwayen ki efikas, ki kapab pèmèt li, donk, rache wòch la epi koupe pyebwa a. Amèn. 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 Petèt yon moun ki gen yon konbèlann ki ploge nan yon tiyo ki nan men l, epi gen yon dife ki alime devan l, epi avèk konbèlann nan k adapte nan tiyo a k ap devèse dlo, li ka di, dife sa a, m ap etenn. Donk, maten an, Premye aksan nou vle pòte atravè sè de predikasyon se chèche genyen Bondye bò kote w. Amèn. Genyen Bondye bò kote w se priyorite ke chak kretyen ta dwe bay tèt yo. Se pa sèlman le Dieu de la foi, je crois que Dieu existe. Je crois qu'il est là. Je crois que sa parole dit qu'il est avec moi tous les jours jusqu'à la consommation des âges. C'est pas une croyance éphémère, c'est pas une croyance intellectuelle, une croyance ordinaire, mais c'est être conscient de la réalité de Dieu dans votre vie personnelle. Se pa di Bondye la, Bondye egziste, yon bagay vag, men se être conscient. d'une relation personnelle entre toi et votre Dieu. Konsyan ke l ap mache avèk ou. Menm jan yon moun konn ap mache, ou konsyan de lonbraj ou. Men m wè lonbraj mwen. M wè lonbraj mwen, m wè onb mwen pandan m fè mouvman an. Ebyen, m konsyan, c'est mon ombre. Ebyen, chak vrè kretyen dwe konsyan d'une relation authentique et réelle avec leur Dieu. Amen. Amen. Si donk jardinier a, li pa konsyan ke hach la la, li pa ka menase pyebwa a pou l di m ap jete w. Èske legliz la tande sa m ap di? Si jardinier a pa konsyan ke pikwa a nan men l, wòch sa k antere a, l pa ka di m ap dechouke w kote w ye a. Il faut, au prime abord, être conscient que la hache est là, que la pioche est là. Avèk mwayen sa yo, gade, m ap derasinen avèk Bondye bò kote m. Avèk Bondye bò kote m, m ap fè dè eksplwa. Sa di maten an, lè m konnen Bondye avè m anndan fanmi an, kèlkeswa sa k kanpe devan m nan, m ap di w non. Non! Dieu est là! E piske Dieu est là, ou p ap ka kanpe la. Amèn, legliz la. E se sa, premyèman, notre focus, bon nombre de fois, n ap chèche l an tèm de rezilta. Wi, n ap chèche pou nou wè de rezilta, men anpil fwa nou neglije mwayen ki bay rezilta. Èske legliz la la avèk mwen? Anpil moun jodi a bezwen de temwanyaj. Yo bezwen de temwanyaj, yo bezwen donk de eksplwa, men sepandan, yo pa prete atansyon avèk mwayen esansyèl ki kapab kondwi yo sur la voie des exploits. Premyè dimansyon an se devlope yon relasyon pèsonèl avèk Dye. Avèk Bondye bò kote nou. Pou nou fè bèl bagay nan lagè, kisa nou bezwen? Pou nou fè bèl bagay nan lagè, kisa nou bezwen? Fòk nou gen Bondye bò kote nou. Èske m ap di w sa, de nos jours, gon pwoblèm. Se sa k fè, anpil fwa m konn ap reflechi anpil. Nou gen anpil moun k ap monte desann legliz. Nou gen anpil moun k ap fè va et vient des porteurs de Bible et de chants d'espérance. Men nou pa gen anpil moun vre k ap viv Bondye. E se sa k fè w ap wè, an tèm de temwanyaj, de rezilta, ou manke de choz konkrèt nan lavi chak moun. Sa k fè m rive yon kote, m di Papa Bondye, m pa vle preche sa Pyè te di, sa Pòl te di, sa entèl te di. Mwen vle mwen menm pou l ban m eksperyans pa m pou m preche. Amèn. Pyè mouri, Pòl mouri. Si Bondye gen yon bagay l ap fè, l ap rele Senklo, se Senklo k la a. L ap rele pastè Badio, li p ap rele mò yo, l ap rele frè Brunel, paske sa Bondye gen pou l fè nan tan, se pa Pòl li pral leve, men se mwen, se ou l bezwen pou l fè. E jodi a, si Pòl kite pou nou, Pyè kite pou nou, fòk mwen menm, avan m ale, fò m gen yon bagay m kite pou moun di, frè sa a, m te konn wè l ap preche, men sa Bondye te fè avèk li, e m vle swiv Bondye k nan lavi l la. Amèn! Amèn! Donk, bon nonb de fwa, nou di le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Mais quand est-ce qu'on va dire le Dieu de Pasteur Badio, le Dieu de Frère Saint-Cloud, le Dieu de Pasteur Dieufort, le Dieu de Sœur Untel? Gen timoun ki pral bezwen gon kote l antrave pou l di, Bondye manman m nan, m ap rele w vin pote m sekou. Paske li pa gon relasyon ak Bondye, li pa gon bagay pèsonèl, men otravè yon moun li te wè Bondye sa a. Amèn. Quand Paul donc était à Derbe avec Silas, Bib la di, moun yo di, Dieu nous a visités sous une forme humaine. Bondye desann nan mitan nou sou fòm moun. Yo wè des rayons de Dieu à travers des êtres humains. Men jodi a, nou les prédicateurs, nou les pasteurs, les enseignants, nou pale anpil. Mwen, m bouke preche a. Nou preche anpil, men anpil fwa, Dye a pa evidan otravè lavi nou. Se sa k rele ipokrizi a. Tankou moun k ap fè piblisite, konprann? L ap di w tèl bagay bon, tèl bagay bon, tèl bagay. Li pa janm goute bagay. Konprann? Gen anpil moun k ap pale de Bondye, men yo pa konn le goût de Dieu. Amen. Amen. E Bib la di, si vous avez goûté, le Seigneur est bon, approchez-vous. Jodi a anpil moun goute petèt mizik ki gen legliz yo. Mizik yo bon, konn Ayisyen nou renmen danse. E mizik gon gwo pwisans ladan nou ka delestat nou. Se mizik la gon pwisans ekstraòdinè. Li ka move emosyon ou. Petèt nou goute mizik. Petèt mizik legliz yo ak kantik yo ka fè menm dlo devèse nan zye nou, yo ka chanje lang nou. Men le Dieu véritable, le Dieu de paix, le Dieu réel, anpil fwa, li poko travèse donk lespri nou pou nou viv reyalite ki gen nan li. Maten an, ou bezwen, konbyen moun ki ta renmen fè des exploits maten? Mais Dieu vous a destiné à faire des exploits. Yo chwazi w pou fè des exploits. Ou destine pou fè des exploits. E gen anpil nan nou la, petèt, le Seyè ta bezwen, kòman m ta di sa, yon kaye, yon kaye de nòt ki gen ansanm d'exploits ke w fè, yon rapò, yon achiv. Le Seyè ta bezwen nan men w, aprè 10 ans de conversion, aprè 15 ans de conversion, aprè 5 ans de conversion, le Seyè ta bezwen yon achiv nan men w pou kòmanse ap enimere ansanm d'exploits ke Sentespri l fè otravè lavi w. Men, kisa k pase? Bon nonbre de fwa, nou neglije mwayen an. Amèn. Si ou renmen manje pou l kuit, fò w alime dife. M dakò, medam? Medam yo sitou, m byen di? Paske pou w fè manje, fò w gen di. Bon, tout mesye yo konn sa tou. Donk, an efè, pa sèlman dife, alò, m pran dife. Men se pa sèlman sa. Donk, anfèt, chers frères et sœurs, première dimension qui conduit à l'exploit, c'est une relation avec Dieu. Qu'est-ce que cela voudrait dire avoir une relation personnelle et intime avec Dieu? C'est pas le fait de venir à l'église régulièrement. On peut être très religieux, mais sans avoir une relation intime et profonde avec le Dieu Tout-Puissant. Petèt ou ka ponktyèl, ou ka a lè legliz la, ou ka regilye petèt. Pa konnen si legliz la ta gen administrasyon, yo konte prezans, yo konte prezans, yo konte ponktyalite. Petèt nan administrasyon legliz la, ou kapab pote pri sa. Men mwen konnen devan Dye gen de nivo de prezans, gon nivo de prezans administrativ, men gon prezans espirityèl. Ou ka la pou ladministrasyon, pou les dirigeants de l'église, men èske vous êtes là pour Dieu? Èske au niveau de votre vie personnelle, genyen donk yon rankont, genyen yon entèraksyon ant ou menm avèk bon, ant ou menm avèk Bondye. Bondye beni w maten an. Donk nivo sa a li trè neglije e sa m kontan nan nivo sa a ou pa bezwen legliz pou w gen sa. Ou pa bezwen legliz. E sa m ap di w la, m pa pale de sa yo di, de sa yo ekri nan liv, e se sa mwen ladann, se ladann mwen ye, se la m vle antre menm, se sa m vle, e se sa m di le Seyè, le temps de Paul est écoulé, le temps de Pierre est écoulé, yo sèvi nou de miwa pou n gade atravè lavi yo, kòman Bondye te konn itilize yo, e pou n di Senyè, mentnan c'est mon temps. Amen. M pa konn si w dakò se tan pa w kounye a. M pa konn si w dakò se tan pa w kounye a. Ils ont laissé certaines choses à leur génération et nous, qu'est-ce que nous avons laissé à notre génération? Nou pa bezwen Bib non, men ki, nou pa bezwen Bib ekri ankò, men kisa nou menm nou pral kite pou jenerasyon pa nou an? Kisa y ap di de nou? Kisa y ap wè de nou? M ap di w sa, anpil moun ki bezwen sèvi Bondye, ou pa bezwen twò pale pakèt vèsè Bib ba yo, fò w ka di yo, lavi mwen, li se referans pou Bondye. Gen kote pou rive pou di moun nan, ou bezwen adrès de Dye? Je le suis. Si w bezwen adrès, de Bondye. Kilès Bondye ye? Vin kote m, vin lakay mwen. Mwen se yon referans, mwen se yon adrès pou Bondye sou latè, e Bib la di sa, nou se anbasadè. Èske legliz la la avèk mwen? Donk maten an, se fokis sa a anpil fwa nou pa genyen. Yon entimite avèk Dye, viv avèk Bondye. Paske tande byen, zanmi, la source de l'exploit c'est Dieu. Men si w pa gen Bondye ansanm avèk ou, si w pa gen kominyon ansanm avèk Bondye sa a, pou li menm li oryante w e kanalize w, kote w pral fè eksplwa? Èske w la avèk mwen? Èske w ap tande m maten an? Donk, menm jan gen dè ekspè, moun k ape fouye dlo anba tè, yo gen yon aparèy. Lè yo rive apati de aparèy la, yo kapab fè yon sondaj ki ba yo yon lide kantite pye yo dwe fouye avan yo jwenn dlo sa. E gen kote yo parèt, yo di w li vrèman enposib, yo p ap kapab fouye dlo a pou yo jwenn. Èske w la avèk mwen? Aparèy la pèmèt yo fè yon tès, yo fè yon son. Aparèy la di yo la a gen dlo, li di yo la a ou p ap jwenn. Aparèy la se yon gid la pou yo fè eksplwa an tèm de pui, an tèm de fouy dlo sou latè. Menm jan an tou, gen bagay Bib lan di, destine w, plan an, li pa nan men m, li pa nan men w, li nan men Bondye. Amèn. A, èske w la maten an? Di moun bò kote w la, plan an pa nan men w. Se nan men Bondye li ye. Men kounye a, sa pou w fè? Nan men moun plan an ye a, sa pou w fè? Fò w kole sou li. Amèn. Fò w kole sou, fò w kole sou li. Se nan men l plan an ye. E se si w wè Bondye, se pa menm jan avèk sistèm edikatif la ki ba w yon pwogram anyèl. Bondye se revele l revele plan an de tanzantan. Li di Abraram, va-t'en de ton pays, va dans le lieu que je te montrerai. Aprè l fin di l sa, li pa di l plis. L ap tann li kote a. Se lè l rive kote l di ale kote m montre w la, aprè sa l di m pral fè w yon gran nasyon. Èske w la avèk mwen? Sètadi la volonté de Dieu, ça se révèle par étapes. Il faut toujours les oreilles à la bouche de Dieu pour qu'on puisse, eh bien, avoir des exploits dans notre vie. Si nou pa gen zòrèy nan bouch Bondye pou di nou agoch, pou di nou adwat, nou p ap gen eksplwa. E kisa ledyab fè jodi a? Monchè, renmen relijyon, renmen pwotestan, danse, swe, monte desann, ou toujou rete ipokrit. Ou ka toujou rayi moun. Men gen de kominyon ak Bondye, pastè, pa gen plas pou hèn. Ah, m pa konn si w la avèk mwen. Èske legliz la la avèk mwen? Èske legliz la la avèk mwen? M sonje gen yon mesaj ke Lesenyè te ban mwen, e lè gen granmoun nan kay la. Ou pa konn wè menm si gen timoun ki dezòd, lè gen granmoun nan kay la, sa k pase? Ou pa tande bwi menm. Lè gen granmoun nan kay la. E li anpil fwa, e Lesenyè te ban m mesaj sa, se sur le Saint-Esprit. Anpil nan nou ki la a, nou pa konnen Dieu le Saint-Esprit ki abite nan nou. W ap wè, si moun nan te konnen Dieu le Saint-Esprit, lè l legliz la, l dou, l pale dou, men nan kay la, fè kòlè, di betiz, li pa konnen gen granmoun nan kay la. Men Dieu Saint-Esprit k abite nou an, li pa vin legliz, men l nan lavi w lè w nan kwizin, li nan lavi w lè w ap fè lesiv, li nan lavi w lè w nan lakou a, li nan lavi w lè w nan chanm ou an, li nan lavi w lè w ap pale ak timoun yo. E pa krent pou Bondye sa a gen jan bouch ou p ap ouvri pou w pale. Men anpil moun pa konnen. Bondye beni w maten an. Imajine w, Pastè Dieufort, menm si w te konn pale fò manman w la, manman madanm ou rive w ap pale fò? Mezanmi! Men anpil fwa kisa k pase? Gade pou wè jan n viv lakay nou. Nou pa konsyan gon prezans ki la. Nou pa konsyan gon granmoun nan kay la. Men m ap di w maten an, Sentespri pa legliz, li pa sèlman nan reyinyon, men l la nan lavi w chak jou. Amèn! Amèn legliz la! Donk w ap wè ti. timoun nan depi gen granmoun gen betiz li p ap di. Men nou menm gen de mo, gen jan nou enève, gen de bri n ap fè, gen jan nou anraj. Nou pa konn Bondye la. Ah, Bondye beni w. Se sa k fè lakretyente, byeneme, ce n'est pas une affaire de religion, mais c'est une mode de vie avec Dieu. Amen, legliz la. Amen, legliz la. C'est une mode de vie avec Dieu. Se pa yon reyinyon, se pa yon rankont, se pa yon òganizasyon, men se yon mode de vie avec le Seigneur. Amen. Gen de bagay, menm jan granmoun nan la, ou ta pral di li, ou bese vwa w. Èske w la avèk mwen? Men lè w konsyan Sentespri la, menm lè w manman, menm lè w papa, gen de jan w pa ka menm louvri gòj ou pou w pale ak pitit ou. Pa respè pou granmoun ki nan mwen an. Amen. Le Saint-Esprit est là. M pa poze m pou m leve vwa m, pou m ap pale avèk yon rigè, avèk raj, paske sa prezans la. Konbyen moun ki konsyan de reyalite sa? Bon, m di w, si w ap viv sa, kounye a sa k pase, ou transfòme wi. Ah, m pa konn si w la avèk mwen. Si w ap viv sa, w transfòme. E gen bwi yo p ap tande ankò, gen vye pawòl ki p ap tande ankò. E pa lè w legliz y ap wè w bon manman, e pa lè w legliz y ap wè w bon papa, men w ap bon papa, w ap bon manman anndan kay la. Amèn, amèn. Lè w konnen nan kay la gen gran Bondye beni w maten. Donk, chers frères et sœurs, c'est là notre grand problème. Dieu nous a destinés à l'exploit, dakò? Bondye trase wout nou, se pou nou fè des ex. Men, premye fondman an, se avèk Dye. Men jodi a, gen moun ki sa yo fè? Yo pran relijyon, yo pran pwotestan, epi yo kite Bondye de kote. Amèn. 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 Ou vle bon elèv san liv? Èske sa egziste? M pa konnen ekspè an edikasyon yo, m pa twò konnen. Nou ka ede m paske m konnen isi a nou chaje ak resous. Ka gen bon elèv san liv? Kote pwofesè nou yo? Ede m non. Èske l posib? Li pa posib. Pa ka gen bon elèv san liv. Enben de mèm osi, nou pa ka gen de kretyen k ap fè de grand reyalizasyon san Bondye. Amèn. Amèn. Tou sa pou nou fè maten an, si nou vle fè de grand choz, se devlope yon entimite avèk Lesenyè. Amèn. Di moun kote w la, sa posib. Sa posib. Fè dè zeksplwa posib, frè Sen Klod. Pastè Mathieu, li posib. Men se lavi nòmal, wi. Amèn. Se lavi nòmal pou nou les chrétiens. Dieu nous a destinés à faire des exploits. C'est notre normalité de vie. Se sa Bondye vle. Se lalwa nòmal, natirèl pou tout kretyen yo. Sa k anòmal, sa k ekstraòdinè a, se lè w ap viv kòm kretyen, ou pa gen anyen nan men w kòm eksplwa w fè. W ap viv hors de vi nòmal ou. Men lavi nòmal, se pou nou tout la, nou gen achiv, men eksplwa nou fè avèk Bondye. Amèn. Amèn. Bondye beni w maten. Bondye beni w maten. Amèn. Anpil fwa nou di, enben, n ap preche fò, mouchwa Pòl te geri moun, rad sou li te sesi. Men, quel Dieu servons-nous? Le rebut oubyen le Dieu ki sèvè Pòl, ki sèvè Pyè? Oubyen, qui servons-nous aujourd'hui? Ou di mwen, èske avèk laj, la puissance, le pouvoir de ce grand Dieu, èske l diminye? Èske l afebli? Men que dit sa parole? Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Èske w la avè m? Men Bondye destine nou pou n fè dè. Men m ap di w san kominyon w p ap kapab. M ap ba w egzanp nan lavi m. M gen yon byeneme frè nan yon sware ki vini bò kote m. Prèske dan lè dizè. Epi l vini, madanm li gen yon pwoblèm. Li vin eksplike m pwoblèm nan. Lè l di m pwoblèm nan, alò dan lè nevè edmi avanse vè dizè, kisa m ta dwe fè? M ta dwe deplase. Men, nan lespri m, m ap priye Lesenyè pou Senyè a ban mwen yon pawòl, ban mwen yon oryantasyon. Epi, m tande vwa Sentespri ki ban mwen yon bagay pou m di l. M di l, lè w ale, epi mwen menm, m mete men sou li, m deklare yon pawòl, m di ale fè tèl bagay, fè tèl bagay. Epi vrèman l ale, li rive, li fè sa, sa mache. Mentenan, vè lè 11 è, yon ti kabicha pral pran m, gon lòt ki vin kote m, gon lòt pwoblèm. Li di m ti sè m nan, li ajite avèk movèzespri, li ajite ak demon. Donk, li pa ka dòmi, bagay la cho, bagay la rèd. Epi lè l di m sa, m sou galeri a, m ap tande l. Men m mete men m konsa pandan m ap tande l, mwen menm mwen gon lòt moun m ap chèche pou m tande. Paske m konnen gon Sentespri nan tan sa ke Bondye bay kretyen yo ki la pou pale nan lavi yo. Epi m tande vwa Lespri de Dye ki pale avèk mwen. Epi li di m pran men l priye avè l. Epi lè l rive, w a di l tèl bagay. Epi m pran men l, m priye avèk li. M met de men l nan men m, m priye avè l. M di, lè w rive, di demon an, nan non Bondye pastè Brunel ap sèvi a, disparèt e ke lespri jèn fi an monte. Li sèlman rive, li pran men jèn fi a, li di, nan non Jezikri pastè Brunel ap sèvi a, m mande w pou disparèt, ke lespri jèn fi a monte. Menm kote a, demon an disparèt, lespri jèn fi a monte, a nos jours, Bondye geri l. Men kounye a, m pa vle w konprann se Brunel, men m vle w konprann mwen te tande yon vwa. Kounye a ou menm ou ka plis enterese, men sa pastè Brunel fè, men mwen men sa m vle w enterese, j'ai a, j'avais, ou di mwen j'ai entendu. La voix du Saint-Esprit. Le miracle ne vient pas de moi, mais de cette voix qui m'a parlé. Èske legliz la la avèk mwen? Men kounye a, kisa ki enpòtan, se kiltive yon kominyon avèk le Sentespri, kote w kapab tande vwa l. Èske w la avèk mwen? M di nou konsa, nan mitan nou jiskaprezan, pa gen moun ki enfim? Pa gen moun ki malad? Pa gen moun ki bezwen delivrans? E sa k fè, bon nonbre de fwa, m konn ap tande de predikasyon entèlèktyèl, tewolojik, epi m sekwe tèt mwen. Lè moun yo ap pale, bon, tout moun ki ne de nouvo yo ranpli ak Lespri. Mwen, m ap mande yo ban m rezilta. Men si w ranpli ak Sentespri, Sentespri pa ka la pou pa gen mirak, pou pa gen pwodij. M mande w ban m rezilta. Lè w ap di m grimas, epi m di w, Donnez-moi le résultat de la vie de la plénitude du Saint-Esprit. La où est la plénitude du Saint-Esprit, il y a les actions du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, quand sa puissance, quand sa présence est là, ebyen, li la pou opere des merveilles. Bondye beni w maten. Èske legliz la la avèk mwen? Donk gen bagay pou fè. Se premyè dimansyon an, se devlope yon entimite avèk Dye. Èske w la avèk mwen? Ou konnen, gen de nivo la, Bondye te ka di w, al tèl kote grate tè a, w ap jwenn lò la. A, ou pa kwè sa? Amèn, wi. Sa k mèt tè a? À qui appartient les cieux et la terre? Letènèl. Enben, pa konsekan, li te an dwa di w al la. Ou kwè sa l di Aga? Aga se vwa l li te bezwen tande, wi. Aga ap kriye, epi sa k pase? Sous la bò kote l, li di, Mwen pa vle wè pitit mwen an k ap mouri de swaf. Epi l lage pitit la atè a, li menm l al yon kote l ap kriye. Alors que la source était tout près d'Agar. Mais qu'est-ce qu'elle devrait entendre? La voix de Dieu. Quand Dieu a parlé, Agar, Agar, qu'as-tu? Car j'ai entendu la voix de l'enfant dans le lieu où il est. Lève-toi, prends l'enfant et marche. Et tu trouveras la source devant toi. Mais quelle est la solution? Quelle est la solution? La voix de Dieu. La voix de Dieu. Èske legliz la tande sa m ap di w la? M pa konn si nou la legliz la. Èske nou la, byeneme m yo? Èske asanble a avèk mwen maten an? Paske nou vle fon levanjil bouyi vide, sekwe kò vin swe legliz. Nou konprann se sa k levanjil la? Non. Dye pa destine n vin chita la, ou chita, ou gen dizan, men kisa ou bay, kisa lavi w pwodui? E pa pou mwen Bondye a ye, se pou nou l ye. Amèn. Menm Bondye m resevwa, se menm non w resevwa. Tande. Amèn. E menm dispozisyon Bondye genyen pou l itilize m, pou l itilize pastè Badio, pastè Dieufort et autres, Dye li gen menm dispozisyon sa a pou nou tout ki la. Èske legliz la la avèk mwen? An nou di mèsi Senyè. Donk, an efè, premyè etap la, devlope yon relasyon avèk Dye. Il n'y a pas de, kòman nou kapab devlope yon relasyon? Se tout yon anchènman, m p ap gen tan touche. Yon relasyon avèk Dye, dans sa parole, dans la lecture de sa parole, dans la prière, dans le jeûne. Mwen menm si m di w m ka preche sa a, m pa bezwen Bib avèk lavi m. M rive yon kote nan lavi m pèsonèlman, petèt nou ka konn tande sa, m rive yon kote nan lavi m, antanke jèn gason, mwen vin, mwen te gen kòb, yo pèdi nan koperativ, bon m nan yon eta de grande pauvreté, epi mwen fiyanse m ta dwe marye. Gen kote m santi se relasyon an pou m ta kraze. Men, m tande vwa Bondye ki di m, Ou konn sa Bondye gen nan tèt li pou ou? Epi lè m fin tande vwa sa a, m pran sak mwen, m al nan yon jèn nan legliz kote m konn reyini. M pase yon premye jou, Dye pa di m anyen. M pase yon dezyèm jou, li pa di m anyen. Men m di nan kondisyon sa a, m wè viv mwen san tande lavwa de Dye, li pa itil mwen anyen. Mieux vaudrait ke m tou pa la, si m pa gen yon mo Bondye nan men m pou m konn kisa pou m fè. Epi, le twazyèm jou, san manje, menm dlo m pa bwè, vè lè katrè de laprèmidi, men m di, Senyè, ou konnen, m pa gen twò, m pa t gen twò grand matirite espirityèl. Epi m di, Senyè, silvouplè, mwen p ap enpoze w ni m p ap fè w lòd. Men pale avè m yon fason pou m ka konprann se vwa w. M renmen papa m nan. Li konprann pitit li. Amèn! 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 Menm jan manman yo pafwa timoun nan, manman an konprann li pa tande, men l ri avè l tou, l konprann pitit li vle pale, l ri ak pitit la. Gen de timoun nan laj li ye a, l ap, ou pa tande sa l ap di, men ou menm tou ou montre l konpreyansyon tou. Enben Bondye konprann nou chak nan nivo langaj. Amèn. Ebyen m di, Papi, m ta renmen w pale avè m pou m pa entèprete sa ou di m nan, nan entèpretasyon an pou m pa bay manti. Feblès mwen, si w ba m yon mesaj ki kode, pafwa gen mesaj Bondye ki kode, e petèt nan feblès ou nan mank de sajès e de disèneman e mank de konesans de la pawòl, nou ka fè mezentèpretasyon de la pawòl. E nan Jòb 33, apati di vèsè 14, li di, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre manière. Men gon bagay ke l di enpòtan, li di, men, on n'y prend point garde. Bondye ap toujou ap pale, men moun pa fè atò. Kounye a, konbyen moun ki te priye yè swa, ke maten an t ap di Bondye voye yon pawòl pou mwen, pandan ke Bondye ap pale la a, men moun nan se pa sa nan santiman l ap tann, se kòmsi Bondye pa t pale pou li, pandan ke Bondye ap pale pou l kondui li sur la voie de sa destinée. Èske legliz la ap tande maten an? Se ke anpil fwa, nou mete 5 sans nou yo an evidans lè nou vle tande lavwa de Dye, e poutan, pou nou tande vwa Bondye, nou dwe antere 5 sans sa yo, men pou nou devlope sizyèm sans espirityèl ke nou genyen an, ki pèmèt nou kapab konekte avèk Lesenyè. Èske w la avèk mwen? Epi, vè lè 4 è de lapremidi, j'ai entendu de manière audible la voix de Dieu qui me parlait. M tande vwa k pale avè m odibleman. Li si w ta vin Benè, se ou m ta redi pou marye tèt ou, ki glwa m t ap jwenn nan sa? Se mwen k ap marye w. Men lavi w konsa, lavi w ap pase, kisa w fè? Gen moun ki tou al jwe domino. Mezanmi, bagay la fè w mal. Bondye gen yon pawòl pou ou. Gen moun ki tou chita al pale ak moun, plen ak moun, pale anpil. Konprann? Pale anpil, fè jounal sou peyi Dayiti. Konprann? Konn tout sa k ap pase, men l pa konn kisa papa l gen nan tèt li pou li. Sa vo lapenn jodi a. Donk, epi, vwa papa pale. Epi lè m tande vwa a tèlman fò, m oblije vire tèt mwen gade dèyè pou m mande m èske se yon moun. M pa wè pèsòn. Epi apre sa m tande l ap fè eko anndan m. Kounye a se anndan m nan lespri m eko ap fèt, si w ta vin minè, se ou k ta redi pou marye tèt ou, ki glwa m ta pral jwenn nan sa? E rezilta a klè! M pran randevou nan 6 mwa pou m marye, nan 6 mwa m gen 7250 goud. 5000! Alò, sa yo rele 550 dola? Konbyen goud la? 2000. 2750 goud. M gen 2750 goud. M poko fè kay, m poko fè mèb, m poko gen anyen ditou. Nan 6 mwa m pral marye. Men, ma force, ce n'était pas de l'argent dans ma poche, c'était la douce voix de mon papa qui ne ment point. Amen. L enpòtan pou mwen, paske Bib la pa di avèk lajan, ayayay, legliz la genlè pa la. Legliz la pa tande sa m ap di a. Li pa di avèk lajan nou ferons, ayayay, li pa di avèk nos études nous ferons, li pa di avec nos pères, nos familles nous ferons. Men avèk ki? Avèk ki? Avèk ki? Èske w gen Bondye sa a maten an? Èske w gen Bondye sa a maten an? Wi, si vous avez ce Dieu, les exploits sont possibles. Que vous soyez orphelin ou orpheline, que vous ayez la connaissance des diplômes ou non pas, je ne sais pas quelle que soit donc votre classe sociale, mais si vous avez Dieu, il est possible de faire des exploits. Amen. Amen. Gade moun kote w la, di c'est possible. C'est possible. Ah, mais si vous avez Église des rachetés, non. L'exploit ne se trouve pas dans l'église évangélique des rachetés, mais l'exploit c'est avec Dieu. Amen. Amen. Ne dites pas que vous avez pour ami Pasteur Badio Eliphène, vous avez pour ami Pasteur Dieufort Hilaire, c'est un homme de Dieu, donc du fait que j'ai ces relations, eh bien les exploits sont possibles. Non, la Bible ne dit pas avec tes amis, avec tes frères et sœurs, avec tes pasteurs, mais avec Dieu, c'est-à-dire cette dimension est une dimension personnelle. Di, cette dimension est personnelle. Di moun kote w la sa. Sa pa asosye. Sa pa asosye. Ou dwe gen pwòp Bondye pa w. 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 An de mo, ou dwe gen pwòp relasyon ak Bondye. Bondye beni w maten. Bondye beni w maten. Donk, men kòman, ebyen mwen menm mwen pase. E m ap reyalize nan lavi, mwen bezwen yon ti tan pou m pase a Bondye, m gen anpil bagay ke Bondye fè ansanm avèk mwen pou m achive yo, ekri yo. Konprann? Pou m ekri yo. M genyen ki ekri deja, men m genyen m vle kontinye ekri yo. Paske kèlkefwa, dan lavi konn gen van k ap vante. Amèn! O, konn gen van, tout nèg dekouraje wi. Talè m pral fè yon ti touch avè w. Konn gen van ki vle abati w wi. Men se souvni yo. Ou wè sa Jeremi di? Li di, quand je pense à l'absinthe et au poison, qu'est-ce qu'il avait demandé? La mort. Mais il dit, il y a une chose que je vais repasser dans mon cœur, c'est que les bontés de l'Éternel. Jeremi te gon achiv. Jeremi te gon achiv. Li wè nan lavi l, li gen les bontés de l'Éternel. Devan absent yo, devan pwazon yo, li wè se lanmò pou l ta mande. Men l retounen nan achiv la. Li di, ebyen, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées et ses compassions. Nou di amèn. Amèn. Èske w la maten? Èske w klè jiskaprezan? Donk, si w gen Bondye, eksplwa posib. Mwen renmen sa. E maten an, m ap di w, m kontan lè Bondye di pawòl sa a. Li pa di m avec mon pays. Si Bondye te di m avec mon pays, Pastè Dieufort, si. Si Bondye ta di m mentnan avec mon travail, cher professeur, qu'allez-vous faire? Je parle avec les professeurs de façon spéciale. Cher professeur, cher enseignant, qu'allez-vous faire avec les 15 000 gourdes, avec les 17 000 gourdes, avec les 12 000 gourdes? Hein? Les 12 000 gourdes. Kounye a, èske yon ti sak diri? Menm lajan yon galon lwil pa rive avè l. Le salaire d'un professeur pour tout un mois. Qui devrait donc s'habiller, se baigner, prendre les soins de ses enfants, s'alimenter matin et soir. Hein? Où allez-vous, mes chers amis? Ah, pa nou pa reponn. Où allez-vous, mes chers amis? Alléluia! Alléluia! Mais il est écrit avec Dieu. Avec Dieu, même si je n'ai pas d'argent, mais avec Dieu, nous ferons des exploits. Dans le temps d'Élie, la veuve n'avait pas d'argent pour s'acheter de la farine, mais Dieu était là. Élie n'avait pas de carnet, mais Élie était accompagné de son Dieu. Ah, legliz la pa la avèk mwen. Nan lavi m, Bondye Eli a te la. Èske w la avèk mwen? Èske legliz la tande m maten an? Se pa avèk Ayiti, men l di avèk Et Dieu est le maître de la terre. Il est écrit dans le psaume 135, l'Éternel fait tout ce qu'il veut dans les cieux, sur la terre et dans tous les abîmes. Kote Bondye vle l pase lòd li. Nan Matye 17, Labib la di, Jezi di Pyè, moun sa yo menm, de kiyès yo vle peye enpo? Li di de etranje yo. Enben, l di al nan lanmè a, jete zen w lan. Premye pwason w jwenn nan, w ap jwenn yon pyès lajan, peye pou mwen, peye pou li. Donk, men kreten nou fè jodi a. Nou bourike, nou soti bonè san Bondye. Li di, en vain vous levez-vous tôt, vous couchez-vous tard, vous mangez vos pains avec douleur, et il en donne autant à ses bien-aimés. Voyez-vous bien, vous vous débrouillez pour n'être pas en retard dans votre établissement, mais à l'église, vous venez quand cela vous plaise. Ah, ou genlè pa konprann. Ou genlè pa konprann. Men m ap di w yon bagay. Kisa k pase? Gade nan tout enstitisyon ki gen bon administrasyon, ki gen bon direktè. Moun ou wè k toujou alè, ki ponktyèl, ki toujou redije preparasyon yo nòmalman, li gon atansyon ke l benefisye de administratè a, de direktè a. Enben, gon jan w sèvi Bondye tou, gon atansyon ou benefisye lakay Bondye. Moun yo konnen lakay Bondye gen sekrè wi, tande. Ah, ou genlè pa tande, ou pa tande. Ou genlè pa la. Lakay, e pa vini lakay Bondye. Men kòman w vini? Kòman w vini? Quand il s'agit des autres choses, des choses séculières de la vie, bagay pasaje yo, ou bay tan w. Mezanmi, nou zele pou yo. Men les affaires de Dieu. Epi, lè m gen tan, Bondye rèstan. Amen. Ah, nou genlè pa la. Ou konnen sa Bib la di? Jérémie 48 la, vèsè 10 la, li di, celui qui fait l'œuvre, qui fait avec négligence l'œuvre de Dieu, qu'est-ce qui va arriver? Kòm rezilta, li atire sou li malediksyon. Tankou moun nan ap vin chante la, lè l vin la, l ap vin chante, li p ap lapriyè san konsekrasyon. Chak fwa legliz nou yon lòbèy la. Moun nan pran bagay legliz, ou konprann, w ap gade moun nan pral nan maryaj, gen moun gentan ti kòd nan tèt depi 2 jou. Ban nou pa reponn. Bon, poukisa legliz la pa reponn? Èske se yon mal sa m di a? Hein? Ti fil nan tèt nou menm nou pa met lòt ti bagay yo. Ti fil nan tèt, ti kokad mare. Konprann? N ap prepare. Amen. Epi, lè w tande sa, donk, depi semèn nan, tout wòb nan près. Soulye tonbe daplon. Tout bagay mare. Men legliz la, pafwa, moun nan pran bagay li retire. Se legliz. Legliz jan w ye w bon. M ap di w, tout aksyon w yo, yo atire atansyon Bondye. Amen. E Bib la di, que vous mangiez, que vous buviez, que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Abiman w lan enterese Bondye. Sousi w la, depi yè swa, nou ap di Seyè ban m yon kantik, m pa pwofesyonèl nan chante, se ou k pou pase. Epi w gen dwa wè, nan yon pay kantik ki san valè, legliz la alime, alò ke ou menm ou pa rann kont sa k pase a, ou te gen yon sans de responsablite, ou te gen yon valè ou te akòde avèk sa. Èske legliz la avèk mwen? Donk, mes bien-aimés, fokis sa a, li enpòtan pou devlope yon relasyon avèk Bondye. Amèn. Avèk kilès eksplwa yo posib? Avèk kilès n ap fè eksplwa? Avèk kilès n ap fè eksplwa? Avèk kilès n ap fè eksplwa? Avèk Dye. Men ki kote n ap fè eksplwa? Kreyòl la di nan lagè. Ah, eksplwa pa fèt nan bon tan. Ay, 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 èske w tande? Kite m touche sa avan m fini. Eksplwa pa fèt nan bon tan. Eksplwa fèt nan lagè. Ay, ay, ay. Lè w tande yo rale yon etwal, yo mete sou zepòl yon sòlda, se paske l sot nan yon gè ki difisil, anpil sòlda tonbe, yo pa retounen, li menm li batay, li ranvèse ènmi l yo jiskaske l retounen, epi yo grade l. Eksplwa pa fèt nan bon tan. Se sa k fè m ap di w, tan w ye la menm, se yon tan ki revele l, se yon tan de gè, pou w manje se lagè, pou w viv se lagè, pou w sòti pou w rantre se lagè. Ah, legliz la genlè pa la. Amèn wi legliz la. Ou wè si yon moun pa kole sou Bondye pastè defwa, ou ka ret konsa w wè madanm ou nan kabann nan pou l kouri, ou wè mari a pou l kouri. Ou mande sa l genyen. Pa gen moun ki pa nan lagè. Nan lespri, amwenke w pa moun. Lè w ap panse kòm père de famille, kòm mère de famille, devan la réalité de la vie, kòm jèn devan la réalité de la vie, ou ka ret konsa w pou w kouri. Ebyen atè m ap di w non. M ap di w non. Pa depale. Men qu'est-ce que je vais faire? Que serai-je dans ce pays? Où est la vie pour moi? Où est la vie? Epi ou tande moun nan tonbe pale k ap mache. Epi lè w gade w wè l pran lari atè deja. M ap di w maten an, si c'est possible pour les autres, pour nous, nous avons notre recours. Dieu est notre recours. Avec Dieu, nous ferons. Amen, di kisa w ap ye, ap pale tèt anba. Men li di n ap fè eksplwa nan kisa? Nan la? Ah, nou pa sonje vèsè a? Ann reprann vèsè a. Avèk Bondye bò kote nou, sa n ap fè? N ap fè bèl bagay. Bèl bagay ki kote? Kote pou fè bèl bagay la? Èske lagè se tan fasil? Lagè se kote w ap pran kou, lagè se kote w ka tonbe, men gon bagay ki reyèl ke m konnen, aktè pa konn mouri nan fim, men gen aktè lè w wè l fin ranpòte viktwa nan fim nan, e kay doktè l ale, se swen l al pran, men menm si l al pran swen kay doktè, aktè a pa ka mouri fò l ranpòte laviktwa. E maten m ap di w nan non Jezi w se aktè fim nan. Amèn! Ou se aktè fim nan, ou pa ka mouri ladan l, viktwa a destine a ou menm maten an. Viktwa a destine a ou menm. Aktè pa ka mouri, aktè a blese, pye l ka kase, ou ka wè aktè a se sou yon pye l ap mache, men kanta laviktwa, la victoire de l'acteur est assurée. Et en Jésus-Christ ce matin, nous sommes tous que des acteurs et des actrices dans ce film. Bien-aimé, ou mèt di sa k kanpe sou ou a, je suis l'acteur. Qu'il soit donc la maladie, qu'il soit la pauvreté, quelle que soit la nature de tes difficultés, tu peux les regarder dans les yeux et leur dire, donc je suis l'acteur dans ce film. Amen. E m ap di w maten, alelouya, menm si w ta atè a, pandan w atè a, di l je suis l'acteur. Amen! Gen de aktè m konn wè yo met men anba gagann yo, gen aktè m konn wè yo minote, men finalman pral gon estrateji, fòk minòt la soti, paske c'est l'acteur qui va être triomphé. Je ne sais pas l'état de votre vie, que vous soyez liés ce matin par des démons, que vous enchaînés par des diables raciaux, men m di nou se aktè maten an, gade Jezi maten an, se pou menm ki anba yo soti, se pou espri de pauvreté a tonbe, se pou mantalite a chanje maten an. Quand tu es l'acteur dans le film, tu ne vas pas être péri. Tu ne vas pas être péri. Tu n'as pas été créé pour être un perdant, mais Dieu t'a créé Pour que tu sois toujours vainqueur. Otè a chante, li di, dans tous les combats de la terre, il fait nos grands triomphes. Alléluia. Je ne sais pas si c'est dans ton foyer. Ah, gade fwaye w la maten. Si fwaye a tèt anba, mari a ta vire, di l maten an, m gen vwa k ap di w, ou wè jan bagay yo gate, gade maten an dans la loi spirituelle, soti dans le naturel, rantre dans la spiritualité, epi gade mari a k bò kote w, gade madanm ou k t ale k ap vini, gade pitit ou k gaye k ap rasanble, di je suis l'acteur. Non, m pa pèdi. M pa pèdi fim nan. M pa pèdi nan fim nan. M pa pèdi nan fim nan. Le Seigneur m'a destiné l'acteur de ce film. Quelle que soit donc sa nature. Amen. Que cela dure un nombre de temps. Mais je suis l'acteur. Dans la vie de Paul, Paul a eu un voyage difficile. Bib la di nan Actes des Apôtres, chapitre 27. Amen. Le verset 20, Paul fè yon deklarasyon. Li di, enfin, nou pèdi toute espérance de nous sauver. Nan batay la, kèlkefwa, ou konn vle dekouraje. Qu'est-ce qui s'est passé dans ce voyage de Paul vers la Rome pour aller donc vers César? Ebyen, qu'est-ce qui s'est passé? Gon tanpèt ki leve sou wout la. Paul, tanpèt la, si m ta li byen, si m konprann byen, li genlè dire anviwon 14 jou. Yo di nou pa wè solèy. Si gen erè, n a korije pou mwen. Yo di nou pa wè solèy, nou pa wè lalin, nou pa wè zetwal, nou pa wè tè pandan 14 jou. Yo pa manje, yo pa pran anyen, y ap navige nan yon lanmè, yo pa konn ki kote yo prale, ki direksyon y ap pran. Epi Pòl di, anfen, nou pèdi tout esperans de nou sove, dans le verset 20. Men alelouya! Dans le verset 23, dit la parole de Dieu, Paul di, mais au milieu de la nuit, nan mitan nwit lan, nan fènwa a, li di, un ange du Seigneur m'est apparu. Gon zanj k ap parèt, gon zanj ki parèt, li di, Paul, ou p ap mouri, fòk ou konparèt devan Seza. M ap di w maten an, ey, alelouya, sa Bondye pral fè, se yon pawòl li ye, se yon pawòl li di Paul, se tande pou tande la voix de Dieu maten an. Tout commence par une parole. Tout commence par une parole. Dieu crée la vie par la parole. Dieu a tout créé par la parole, excepté nous les hommes, qu'il avait donc créé par sa propre main. Mais Dieu a tout créé au moyen de la parole. E maten, pou kondwi w vè destine w, se yon pawòl pou tande. Au milieu de la nuit, un ange du Seigneur m'est apparu et me dit, Paul, tu ne péris point. Il faut que tu comparaisses devant César. Alléluia. E m ap di w maten an, gen moun ki pral delivre. Amèn, amèn, amèn. Lè w tande vwa Bondye, gen lòt moun k ap delivre. Lè w tande vwa Bondye, gen lòt moun k ap soti nan chenn. Lè w tande vwa Bondye, gen lòt moun k ap libere. Epi vwa a di Pòl, non sèlman ou menm, men 275 lòt moun yo, mwen fè w kado yo. Èske legliz la la maten? Èske legliz la la maten? An nou kriye, béni soit l'Éternel. Oh, alléluia. Lè w tande vwa Bondye, gen lòt moun k ap delivre. Te gen 276 moun nan batiman. Pòl di, Lesenyè di Pòl, m fè w kado lavi 275 moun. Ayayay. Ayayay. Gen de moun, sa m konprann maten an, gen anpil bagay m ta di. Oh, gen anpil pou di. Tande byen, byeneme, qui était Paul dans le bâtiment? Le prisonnier. Ah, ou pa konprann maten an. Ou pa konprann maten an. Ah, gade, gen moun ou ka wè k parèt pi san valè a, se nan men l destine a ye. Moun ou wè k parèt meprize a, moun ou wè yo rejte a, imilye a, pafwa destine a nan men imilye a. Nèg prizonye y ap voye a, men kiyès k ap gouvène? Se li menm. Nèg yo voye a, nèg ki gen sòlda k ap veye l la, men nan men kiyès kontwòl la ye? Se nan men l. Paske nan mitan bato a, ey, kapitèn yo pa t gen kontak avèk anwo, men se Pòl ki te gen relasyon avèk anwo. Moun Elle dit, je te donne. Je te donne la vie de ces hommes. Au nombre de 275. Ce matin, votre percée ne sera pas une percée personnelle. Votre percée ne sera pas une percée personnelle. Votre percée ne sera pas une percée personnelle. Mais votre percée va toucher plusieurs autres personnes. Il faut que vous soyez délivrés pour que d'autres personnes soient délivrées dans votre famille, dans votre entourage. Et ce matin, j'aimerais vous dire, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth, m ap di w maten an, prese ranje koz ou a Bondye. Prese kole sou Bondye. Ayayay! M ap di w si gen moun pase devan w te kenbe Bondye nan men. M ap di yo maten an, anbrase Bondye. E pa kenbe nan men ankò. Se kole tèt sou li. Èske w la avèk mwen? Èske nou ap tande sa m ap di a maten an? E pa kenbe Bondye nan men, men se kole sou Bondye maten. Paske, il y a bon nombre de personnes qui se sont donc retardées dans leur destinée par leur manque de communion, par leur manque d'attention à la voix de Dieu. Ils se sont donc retardés dans leur destinée. Maten an, Paul dit, le grand Paul, le grand Paul, ebyen se lagè a wi. 14 jou de fènwa, frè Saint-Cloud. Ebyen se batay Paul. Nan batay la, Paul di, anfen nou pèdi tout esperans de nou sove. Mais la terre ne mourra pas dans le film. Amèn, amèn, amèn. Menm si fènwa a ta pwès, fòk gon zanj ki pale. Amèn, wi, nan sa w ye a. Fòk Bondye pale maten an, nan sa w ye a. Alelouya. Fòk Bondye di yon mo maten. Il faut qu'il y ait la voix de Dieu dans votre situation. Donc, dans le fènwa, nan sa w ye, les ténèbres, dans les ténèbres, nan sa w twouve w maten. Alléluia, merci Jésus. Donc, Dieu va vous parler. Concentrez-vous sur votre relation avec Dieu. Amen. Moun pa fè eksplwa nan bon tan, tande. Alelouya, legliz la. Alelouya, pèp Bondye a. Ay, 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 maten m ap di w, nan lagè a gen pran kou, gen bay kou. Amèn. E lè n t ap gade a, koup di mond ki sot pase la, l'Argentine était le champion. Mais si vous voyez bien le déroulement du match, donk anpil fwa gen menas, w ap mande èske l ap pase, e aprè m ap di w maten remonte moral ou, menm si w ta wè w tonbe ou pa pèdan, la victoire est à toi, menm si ènmi an ta sanble ap mennen sou ou, alelouya, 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 menm si ènmi an ta sanble ap mennen sou ou, menm si ènmi an ta sanble egalize avè w, oh, oh! Alelouya. Oh. Amen. Menm si ènmi ta sanble egalize avè w, manti. Tu es destiné comme champion. Amen. Oh, m sonje aprè m fin preche, m te mennen. Nan legliz nan bouk Belè, m fin preche, epi m te akonpaye de dòt sèvitè, lòt pastè, epi n ap gade match la, e 10 minit de la fen, donk anviwon 80 konbyen segonn, epi Lafrans egalize, e m ap di w nan batay la fò w gen moral, amèn wi, gen de kou ènmi an pote w fò w gen moral wi, lè w wè w te prèske genyen, pou ènmi an egalize sou ou, kounye a tout moral ou dwa de desann, èske w la avèk mwen? Gen bagay natirèl ki anseye leson wi tande byeneme. 10 minutes de la victoire. Lè w gade w egalize, il vous faut une morale. Ah, m santi peyi sa ap atake moral moun. Pou ranpòte la viktwa fò gen moral. Pou ranpòte la viktwa fò gen anndan. Èske legliz la la avèk mwen? Donk Ajantin pa sèlman genyen nan jwe boul, men l genyen pa la moral. Fò ou kenbe moral ou devan yon ekip ki egalize avè w. Lè l fin egalize avè w la fen de 10 minit, nan 2 lòt tan yo, nan 110 minit ou fè yon gòl. Viktwa tou prè w, 118 tyèm minit li fè yon lòt gòl ankò l egalize. Monchè fò w ta di genlè m devenn. Genlè m devenn koup sa pa pou mwen. Il vous faut de la morale. Il vous faut de la morale. Sètadi, alelouya, èske w vle konprann? Nan batay la, e pa yon kesyon pa pran kou, pa yon kesyon pa pran kou, w ap pran kou, men vous êtes destinés à la victoire. Amèn! E pa kou ou pa pran, e pa. difikilte p ap vini, difikilte ap vini. Pòl di, c'est par de grandes tribulations et des persécutions qu'il nous faut entrer dans le royaume des cieux. Donk, chers frères et sœurs, ènmi an ka tire. Ou ka pran kou atè. Ou ka tonbe. Ou ka parèt alè ke moun k ap mache vers la défaite. Mais laissez-moi vous dire avec assurance ce matin, Dieu, celui qui a tracé ton destin, amen, celui qui t'a dit, avant que tu eusses été une masse informe au sein de ta mère, je t'avais connu et je t'avais appelé par ton nom, et tous les jours qui t'étaient destinés sont tous inscrits dans mes mains avant qu'aucun n'ait existé. Il ne t'avait pas créé pour être un perdant, mais un gagnant. Amen. Dewoulman yo kapab parèt difisil, men la finalité est à toi. Et nous les chrétiens, nou pa batay pou nou wè si n a genyen, men nous combattons dans la victoire. Aïe, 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 aïe. Nous ne combattons pas pour essayer de gagner, pour voir si nous allons gagner, mais nous combattons dans la victoire. Amen, legliz la. Amen, pèp Bondye a. Donk, maten an, peu importe. Epi finalman, ekip la kenbe moral li. Pou reziste la, pou reziste la, lè w gen de kou ou pran, gen vwa k ap di w ou menm, donk ou p ap ka anyen ankò ak Bondye. Ou fè twòp betiz deja. Ou fè twòp erè deja. Ce matin, je viens pour vous dire, cette voix n'est pas la voix du Saint-Esprit. C'est la voix du diable. Et laisse-moi vous dire ce matin, l'échec dans votre vie n'existe pas. Mais ce sont des expériences pour de nouvelles aventures. Ce que vous avez connu dans votre vie, ce ne sont pas des échecs, mais ce sont des expériences pour vous préparer pour de grandes aventures. Ce que vous avez connu et que vous avez classé comme échec ne sont pas des échecs, mais ce sont des expériences pour vous préparer pour de nouvelles aventures. Ah, gen de bagay ou pral fè. Gen de pwojè ou pral reyalize. Fòk ou eseye, eseye. On a dit que Thomas Edison, il a essayé pendant 1000 fois et 1001 fois. L'ampoule s'est allumée. Sa w pral di kounye a, ces 1000 expériences c'étaient des échecs? Non. C'étaient des étapes pour aboutir à la réalisation. E yo te pale m de yon istwa de Thomas Edison. Donk, lè misye lekòl, yo te voye misye tounen al jwenn manman l. Yo di l pa fèt pou l aprann. Li pa gen kapasite pou l aprann. Yo ba l lèt la bay manman l, epi yo di l pa louvri lèt la. Lè misye rive lakay li, li bay manman an lèt la. Epi manman an pran lèt la. Lè l gade lèt la, li di Thomas Edison n'est pas fait pour l'éducation. Il ne peut pas apprendre. Il n'a pas les capacités. Mais que dit sa maman? Manman an di, Thomas, enstitisyon an di m konsa, ou twò briyan, ou twò entèlijan, ou pa ka aprann nan mitan timoun yo. Fò m gen yon lòt metòd pou m ede w aprann. Tu as un brio, tu es trop intelligent pour être parmi les autres élèves. Donc il vous faut une nouvelle méthode d'apprentissage. Et manman di, je vais m'engager. Epi l sere lèt la. Epi, istwa sa pral rapòte, se aprè lanmò manman an, Thomas Edison pral jwenn lèt la. Epi lè l jwenn lèt la, dlo pete nan zye l, paske staf administrasyon an di, ou pa fèt pou edikasyon, ou pa kapab aprann, ou p ap ka anyen nan lavi. Epi li di, grâce à une bonne mère, l'école m'a rejeté, l'école m'a éliminé, l'école m'a retiré dans la société. Mais grâce à une bonne mère, maintenant je suis ce que je suis. Anpil fwa nan sosyete a, ou jwenn moun ki plis la pou jete w. Ou jwenn moun ki plis la pou imilye w. Ou jwenn moun ki plis la pou di w pa p anyen. Men maten an, vous avez le Saint-Esprit. Qu'allez-vous accepter? La voix publique ou bien la voix du Saint-Esprit? Quel choix donc allez-vous faire? Èske w pral chwazi pou tande vwa yo di, vwa lèzòm di, vwa Satan, vwa demon? Èske maten an, ou vle tande lavwa di Sentespri? Ebyen, ce que dit le Saint-Esprit, Dieu vous a destiné pour des exploits. Amen. Pas à l'échec. Men m ap di w, pa pè eseye. M p ap gentan devlope apwòch sou leksplwa. M p ap gentan devlope sa. M p ap gentan. M pa konnen si Bondye va ban nou chans la tou nan lòt okazyon. Kòm se pa mwen ki te chwazi maten, se li ki te voye. Amen. Donk, an efè, lavi w, se pa pou trennen, se pou fè eksplwa. E sa nou met nan tèt nou, se youn nan pwoblèm nou Ayisyen ki fè nou pa ka avanse nan kwakseswa. Nou toujou pè avantire. M pa konn si w la maten an. Ou wè, se pou w aprann ki bwate a leve mache. Li pa leve mache, sa pa depann de ou. Men se pou e pou lanse lafwa w. Ah, m pa konn si w la. Amen. Bon, kilè w ap konn sa lafwa w bay? Si w pa janm di bwate leve mache nan non Jezi. Men tout moun pè, kòmsi nou, men sa nou genyen, nou plis vle viv pou moun ke n viv pou Bondye. Sa moun pral wè, sa moun pral di. Mwen m pa konn fè moun mache nan non Jezi, m te di leve mache, li pa mache, Jezi pa vle l mache, sa fèk gade w. Men mwen, mwen di w leve mache. Ou genlè pa konprann. Bon, m te konn leve moun mache? Poukisa m oblije di nan non Jezi? E paske mwen m pa ka leve, m pa ka leve moun. Si se mwen ki t ap leve, m t ap di nan non pastè Brunel, leve w mache. Men m di nan non Jezi, si w pa leve, Jezi pa vle w leve, sa fèk gade w. Men mwen menm m ap di w leve mache. Amen, amen. Nou toujou pè. Se vre. Youn se lapè. Kisa yo pral di? Y ap di m pa òm de Dye. Ou pa wè valè penalite Messi rate? Kilès yo bay choute penalite yo? Ronaldo rate yo, kilès yo bay choute yo? Gen nèg e mèt li ye, li destine. E desten ekip la e nan men l li ye. Menm si l fè erè, men se li k ap mennen l vè laviktwa. Amèn! E pa konsekan, m di malad nan non Jezi, swa geri. Men, se nan non Jezi m te ye, pa nan non m non. Ou menm ou nan ou pral di, ou pral di m pa gen pwisans, Jezi pa vle geri w. Mwen li te di m di malad geri nan non Jezi, m di malad geri nan non Jezi. Men si w pa janm di malad geri nan non Jezi. Hein? Si w pa janm di malad geri nan non Jezi. Sa k pral pase la? Ou pa janm konn sa w gen nan. E vre. Donk, gen de sitiyasyon fò nou pa pè. Nou avantire nou. Amèn. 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 Gen anpil moun k ap tann pou malad la geri pou l di l geri. Men l geri deja, w pa bezwen di l geri. Se pandan l malad la pou w di l geri. Amèn. Se pa lè bwate a mache pou di nan non Jezi mache. Se pandan bwate a atè a pou di l mache. Epi pou pwisans ki genyen nan non Jezi a fè l leve, fè l mache. Amèn. Ou wè kounye a la, e pa tann w ap tann bagay yo bon epi pou w deklare sètèn choz sou lavi w. Se pandan w nan tout sa w ye la pou w di non, e pa vre, lavi m p ap ret konsa. Non, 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 non. E pou w di non, c'est le temps de ma formation. E youn nan bagay m ap di w, soyez sage dans le temps de formation, soyez sage, accrochez-vous de Dieu pour prendre les leçons que le Seigneur veut vous enseigner au temps convenable, afin que vous ne soyez pas retardés dans le temps de la formation. Amen. Amen. La formation a un cycle, li gon dire. Paul devrait passer 14 jours dans le noir. Mais quand les 14 jours se sont donc écoulés, l'ange lui est apparu. Gon tan k rive, Bondye gon pawòl ke l pral di w, e sa k fè maten m ap di w, se pa akwoche w de reyinyon san Bondye, men se akwoche w de la personne du Saint-Esprit, si m ap pale nan langaj administratif dans le temps. Dye fin fè travay li, Jezikri fin fè pa l, mentnan se Sentespri k ap administre legliz la. La personne principale qui administre l'église de Jésus-Christ maintenant, c'est le Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit. Et si vous avez entendu une voix, ce n'est pas la voix de Jésus que vous avez entendue. Sentespri pa gen pwoblèm ke w tande Jezi. Men vwa w tande nan moman sa a, se vwa Sentespri. C'est la communion avec la personne même du Saint-Esprit. Dieu Saint-Esprit, se avè l ou bezwen kominyon maten. Epi pou w tande vwa l, pou l di w, mon enfant, va ici. Va ici. Et puis, quand le Saint-Esprit vous guidera, vous allez avoir la victoire. Amen. Se sa w bezwen maten. Ou tande? Se sa w bezwen maten. Pa pè. E m ap di w, efase echèk nan ajenda w. Vous n'êtes pas un échoué. Vous entendez bien ce que je dis? Est-ce que vous entendez bien ce que je dis? Non. Bon, m di w konsa. Nou chak ki la, m ta preche pou nou, m ap kite w. Nou chak ki la, wi, m ta preche pou tout semèn. M santi gen bagay k ap vini nan tèt mwen tankou yon sous dlo. Tande, nou chak ki la, nou gen yon istwa. Vous devez avoir votre propre histoire. Kisa w pral di avèk timoun ou yo? Kisa w pral di a jenerasyon pa w la? Men, pou gon istwa, gen de pase nan sa. Ah, èske w la avèk mwen? Nan pase yo, gen de bon moman, gen de move moman. Èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen maten? Ebyen, il vous faut votre propre histoire. Ebyen, gen de sitiyasyon w ap viv la, se istwa w ap konstwi. Èske ou genlè pa la? Se istwa w ap konstwi. Men kounye a maten m kanpe m di w, men kòman m te ye, men kòman m te ye. Se yon istwa k t ap konstwi pou mwen. Lè m konn tande pastè Jeffo ap pale, mwen m pran anpil leson nan lavi l. Ebyen, istwa lavi l t ap konstwi. Enben, kisa k pase? Ou menm tou, lè w kanpe. E sa m ap di w la, yo di alon nèg kanpe de fason òtodòks. Voici ce que dit la parole de Dieu. Notre message ce matin sera donc concentré sur les points suivants. Nous avons la partie A du sermon, la partie B du sermon et la partie C. Et enfin, nous aurons la conclusion ainsi. Epi tout moun menm ap dòmi legliz la. E pa sa w bezwen tande. Men nou aprann yo tou lekòl, konprann? Nou aprann yo. M pa wè sa yo vo nan lavi. M fè 3 etid. M fè 2 an prezansyèl, m fè youn an liy. Men m ap di w maten an si gon moun ki enstwi m, se sou jenou m, se nan raje, se Sentespri k anfòme m. M pa ka pale de, m pa ka pale de tewoloji, si m gon moun m ap onore maten an, m ap onore l'œuvre du Saint-Esprit dans ma vie, men se pa l'œuvre de la théologie. E sa k fè anpil fwa, lè m ap tande moun gen tewoloji, m sekwe tèt mwen, paske si m pa t al ladan yo, m pa t ap pale non. Men lefètke m te gen chans m frekante yo, lè m ap gade de moun mwen k fonde sou ti kaye tewoloji yo, m di, waw, ou lwen de la reyalite. La réalité, c'est votre propre relation avec Dieu. Amen. Amen. Men, yo, ou di, men sa entèl kòmante l di. Jiskilè Sentespri ap di w menm men sa pou w di? Hein? Kisa Sentespri ap di w pou w di ou menm? Moun ki te di l la, se yon enspirasyon l te jwenn. Kot enspirasyon pran w? Ou menm kisa w di menm? Hein? Pafwa, nèg la ak litiji li pou l vin li doksoloji l. Non. M ap di w maten an. Ou wè la, yon nèg ka vin ak doksoloji, epi predikatè a nan mitan asanble a. Predikatè a se yon moun ki gon temwanyaj. Amen. E sa k fè kèlkefwa, legliz la, nou bezwen sajès. Gen de fwa Bondye pa bay mesaj, yon moun ki gon pawòl vin di l. Epi pafwa moun nan k di pawòl la, se yon temwanyaj, temwanyaj la travèse moun. Temwanyaj la fòtifye moun, temwanyaj la konsole moun. Paske moun pa plis bezwen tande bagay entèlektyèl, men moun bezwen wè kisa Bondye ye nan lavi w pèsonèl. Lè m di w sa Bondye ye nan lavi m, li ankouraje w, paske se yon moun k ap pale avè w la, ou wè sa Bondye fè nan lavi l, ou di, a, si l fè sa ak frè Brunel, l a fè sa avè m tou. Amèn! Men vin di w bèl istwa, voici. Non, m ap di w sa. Menm si w ta wè tan an difisil, ou destine a leksplwa. M ap fini. M ap fini. M p ap fin preche non, m ap fini maten. E Sanson, Sanson, de je l pete, mais puisqu'il a été donc destiné à la victoire, avec ses deux yeux, avec ses deux yeux crevés, se lè sa a l pral fè pi gran eksplwa nan lavi. A, ou genlè pa tande sa m di a. Pandan ke yo pran l kòm yon rize, y ap pase l nan betiz, yo pran l kòm yon ti jwèt, y ap pase l nan betiz. A, m pa konn konbyen sa k ap pase w nan betiz aswè a. M pa konn ki demon k ap pase w nan betiz, di w p ap janm anyen. Gade, gade l di w gen pou w wè, tande. Menm demon k di w p ap janm anyen, se tèlman l wè gen gwo bagay sou lavi w. A, ou genlè pa la avèk mwen. Wè, lè moun di w p ap, lè w wè l wè gwo bagay k ap tann ou, wi. L ap wè si l ta ka detounen w de gwo bagay sa yo, epoutan defwa k ap di w p ap janm anyen. Se twòp bagay li wè sou lavi w. Ou menm ou konnen w ap viv nan le naturel. Ou gen sistèm natirèl la, kò a, ki vwale, ou gen dimansyon espirityèl ou pa wè. Men demon an, li menm li se espri. Gen bagay li wè k ap tann ou. Epi li vle detounen w. Sason, Sanson, de zye pete. De zye Sanson pete. Men, piske se yon chanpyon, piske l destine a la viktwa, yo di dènye batay sa a, Samson touye plis moun pase tout tan l te konn goumen. Amèn. M ap di w bon maten an, si m ta prale, m t ap di w je pete pa echèk. M t ap di w je pete pa pèdi batay. Men Samson avèk de je l pete, misye pral fè yon dènyè viktwa ki pi terib ke tout viktwa misye te konnen lè l te gen de grenn je. Enben, se pou montre w kisa Bib la di. Samson di, Seigneur, donnez-moi une dernière force pour venger mes ennemis qui m'ont crevé mes deux yeux. Donnez-moi une dernière force. Nan sa w ye Ayiti a, ou bezwen al pale nan zòrèy Bondye. Seigneur, donnez-moi une dernière force. Parce que nous sommes dans un temps de résistance. Se moun ki gen rezistans k ap goumen la a nan tan sa a. Èske legliz la la avèk mwen? Se moun ki gen rezistans k ap goumen la a maten an. Èske legliz la la avèk mwen? Paske to, gen moun ou wè kanpe, men se kokiy la k kanpe, pa gen nwayo ankò. Moun ki pou reziste maten an, fò w gen anndan. E anndan, e pa anndan manman ak papa, men se Kris ki pou anndan. Ke Senyè a beni w maten an. Gen anpil bagay k ap fè envazyon, men n ap fè jesyon se moun nou ye. Amen. Dieu vous a destiné à faire des exploits. La première partie, il vous faut donc une concentration sur votre relation personnelle avec Dieu. Car l'exploit, ce ne sont pas mes diplômes, ce ne sont pas de l'argent dans ma poche, ce ne sont pas mes carnets de banque, mais la Bible dit avec Dieu. Avec Dieu. Avec Dieu. Se pa avèk biznis mwen, se pa avèk sa m aprann mwen. Yo. E jodi a m ap di w gen anpil moun ki aprann, ki aprann, k ap trennen. E gen moun ki mwens aprann, ki konte sou Bondye. Y ap fè eksplwa. Amen. Ebyen se avèk Dye. E m di w kite relijyon, kite atachman ak non legliz. Mwen menm sèl tenten m pa preche, denominasyon. W p ap janm tande sa preche nan bouch pa m. Kouman w ap preche sa, mwen se moun fou. Je prêche le Christ crucifié et ressuscité, le Christ qui transforme la vie de ceux qui croient en lui. Je ne prêche pas le nom d'église. Je n'enseigne pas attaché à un nom d'église, à un homme quelconque, mais j'enseigne les gens à attacher avec la personne même de Jésus-Christ de Nazareth par le Saint-Esprit. E sa avanse. Mwen fanatik legliz, renmen non legliz, gen moun tande k ap diskite, di kriba. M wè w poko menm nan alfabè espirityèl. Tout kretyen yo kite matyè sa yo lontan, men y ap avanse, les yeux fixés sur Jésus, les yeux fixés sur Jésus. Donk maten an, m ap di w sa, ou pa yon pèdan, tande. Men sèlman sa pou w fè, Rekonsidere relasyon pèsonèl ou avèk Bondye. Gen anpil fanm k ap plenyen jodi a. Mon mari ne m'a jamais parlé. Je n'ai jamais eu une communication intime avec mon mari. Si nous avons une communication, chéri, prends ceci pour moi, donne-moi à manger, et mes habits sont propres. Anpil fanmi ap plenyen se kominikasyon sa men yo pa gon kominikasyon entim kote mari a deplase ak madanm nan pou yo parle des affaires qui leur concernent. Enben jodi a tou, anpil kretyen se nan bri legliz yo aprann kiyès Bondye ye, men yo pa janm gon kominikasyon entim ant yo menm a Bondye. Amèn, amèn. Se pa, gen de fwa madanm ou pa bezwen tande w nan kay la pou l konn vwa w la, men kèlkefwa li bezwen w chita de fason pèsonèl. Se pa nan mitan tout timoun, tout tan, cheri m grangou wi, manje poko kwit, rad yo te pwòp, se pa sa sèlman l bezwen tande. Men l bezwen de kominikasyon entim pou asire li ke moun li te genyen an toujou rete menm jan, avèk menm entansyon, menm lanmou. Maten an tou, Bondye bezwen chaken de nou pou n gen yon kominikasyon entim ansanm avèk li. Amèn. Kèlkefwa nou plis al kot pastè, n al di, n al di. Men kisa w di Bondye? Certainement, Dieu vous a donné des bergers pour vous aider. Il y a des situations, il vous faut la main d'autrui pour vous sortir de cette situation. Paske Bondye gen moun li bay sajès pase w pou ede w. Men gen de sitiyasyon, ou bezwen al kot papa, papa, men sa k ap travèse. E m vin renmen Papa Bondye pli rèd. M vin gon eksperyans, sa m ap di w yo se eksperyans. M vin ap anseye kounye a la simplicité de la prière. Gen moun ki pral kot Bondye, oh grand Dieu tout puissant, le Dieu plénipotentiaire, le Dieu de l'univers. M pa nan tout grimas sa ak Bondye. Papa, papa, maten an ou konnen m pa jwenn anyen pou m di. Papa ou konnen m vin legliz la maten an kè m mwen kè m pa sou ou menm kè m pa vle adore w men papa mwen la pou m adore w se pou ou m vini men sa w chèche nan kè m la, an verite, ou p ap jwenn okenn santiman dadorasyon. Epi m pale avè l konsa, men m di mwen la pou m adore w. Epi lè m gade premye, si kan premye kantik pase m poko pati, dezyèm nan p ap pase san papa pa pase wè m. Paske lapriyè se eksprime santiman egzak k ap travèse kè w la ak Bondye. E pa pale fransè, monchè, je sais que tu es grand, tu domines sur toute la terre, tu es ceci, tu es cela, non. Kounye a ou rive ou grangou, ou pral feyte tout anlè lakay yon moun, mezanmi, gade yon bèl kay, gade yon ti ajan. Oh, men bòs sa te fò, gade yon kout kè. Lè sa yo separe tout sa k genyen yo, yo ta bay tout timoun manje tout. Avan w di w grangou. Non, e grangou al di w grangou, mwen grangou. Sa w gen la a, mwen grangou. Se sa, nou pa konn Bondye. Kòmsi sa k pase, gen moun ki pran Bondye se tankou yon minis. Lè l pral devan minis la, oh, honorable ministre, monsieur le ministre, navré de vous déranger de vos multiples préoccupations. Fò l chèche gwo vokabilè. Paske il parle avec le ministre. Li pa konn minis la. Bon, fò w gen, ou pa konn minis la. Paske se sa w pral di yo ki pral enpresyone minis la. Paske fò w gen vokabilè vre pou fè minis la oblije fè w ti kanpe pou l tande. M pa konn si w la avèk mwen. Paske minis la pa konnen w. Men Dieu est bon papa. Bondye pa bezwen betiz sa yo nan menw. M pa konn si w la avèk mwen. Dieu est ton papa. Dieu est ton papa. Li pa bezwen pakèt tenten sa yo nan menw. Ale egzakteman pataje santiman kè w a Bondye. Rekonsidere kominyon an. Amèn. Amèn. E mwen diw ki nan ki tan moun fè eksplwa? Nan tan difi, moun fè eksplwa nan lagè. Se pa nan bon tan. Kounye a, nan tan difisil sa, se tan pou fè eksplwa. Amèn. Paske gen de bagay lè l fèt jodi a, sa se pa moun ki ka fè l, se Bondye ki pou fè l. Si yon nonm konstwi yon kay moman sa, sa se men Bondye ki pou konstwi l. Depi ou pa nan dwòg, ou pa nan vòlò, ou pa nan gouvèneman, pou w fè yon chanm kay, se men Bondye, pastè Jefò pou gen avè w pou fè l. E lè w fè l, se yon eksplwa. E m ap di w nan tan sa a, lè w yon jèn fi, pou w pa drive tèt ou, pou w kenbe, pou w pa vann dignite w, pou w pa vann entimite w ak vakabon nan Jakmèl sa, nan peyi sa, se yon eksplwa. Amèn! Mèsi M pa gen tan preche. Amèn. M vle tounen preche ankò, m ale. Mesye nan bòn nouvèl, pandan maten an mè, nou vin devan w, o Dye Pè Sen, pou nou remèsye w pou gras sa a. Amèn. Aprè yon semèn, nou evakye nan aktivite nou, nou pase nan lari machin nan, e pa de moun nan ki aksidante k mouri, e pa de moun ki lopital maten an, e pa de moun ki gen, amèn, yo gon sewòm nan bra yo, yo leve yo wè yo, e lopital rekonesan yo wè yo. Yo pa t pwograme pou sa, men piske yo wè, woy! Maten an, Seyè Bondye, m remèsye w. Papa Bondye, m ap mande w yon gras espesyal pou legliz la kanpe devan an kòm etan yon sakrifikatè, paske Apokalips la di m, il a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu son Père. Alò, di chak moun ki la, yon sakrifikatè tèt pa yo, yo ka prezan devan twòn nan. Aprè w fin danse, amèn, mouri la, amèn, vwal tanp lan chire. Ay, sa senbolize nou tout gen aksè, nou tout gen posiblite pou n prezante devan twòn nan avèk lavi nou, avèk fanmi nou, avèk ministè nou, pou n mande l. Gen bagay ou ka fè wi, m konnen se vye, ou p ap fè bagay sa m pa mande w, e pa fè bagay la rele maten an. Pou legliz ou, maten Senyè Bondye, m remèsye w pou le komite santral, m remèsye w pou le pastè de legliz, m remèsye w pou chak fidèl, m remèsye w Bondye pou chak lidè ou plase avèk nou pou mennen ministè sa. Woy! Nou rive nan yon tan ki pa fasil non pou fè levanjil, paske levanjil difisil anpil, e bon grenn k ap kenbe maten an Seyè, m leve non w byen wo atravè legliz sa maten an, tanpri o Bondye. Maten an, soutni nou, kondwi nou Bondye, ede n pou n fè levanjil la dwat, paske n santi nan tan sa, amèn, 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 gen bagay k ap kwaze, si w pa kanpe pou nou, nou p ap ka rive, ede n pou n pa regrete, ede n Seyè, nan tan difisil sa, ede n nan tan trayi sa, nan tan ki menasan an, nan tan sa Bondye, wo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 , nou pa gen yon ti k ap tonbe. Pa gen yon gason k ap tonbe. Gen moun ki te zele nan tan pase yo. Yo te zele nan ane 2022 a. Men depi gen dwa yo rache sa, yo pa kapab ankò. Gen moun ki te travay k ap lapriye maten, a midi, aswè, yo pa fè sa ankò. Yo sòti, yo dekourajman, yo sòti move relasyon. Maten an, pa gon bouch fè. Maten an, kenbe nan fas ou. Maten an, kenbe legliz ou maten an. Deklare, chak koup ki la beni. Deklare, chak madan marye la beni. Chak mesye marye beni. Jèn gason, mesye, ay, chak jèn fi, ke yo beni. Seyè, maten an, se non pou leve byen wo. Se non, nou pa vin mande w anyen la. M pa mande w byen materyèl. E non w vin leve. Se non nou vin leve. Se non nou vin leve. Glwa, remèsiman, releve a ou menm sèl maten an. Papa, Papa, tanpri, resevwa lavi nou kòm yon ofrann de bòn odè. Resevwa kè nou, resevwa nanm nou, resevwa lespri nou. Papa Bondye, netwaye, pirifye, sanktifye, rejenere kè, nanm, lespri. E nou deklare ke sou ay matine sa a, se yon matine beni. Beni legliz ou maten an. Beni nou. Beni nou, beni nou. Beni nou. Beni nou ak gras ou, ak prezans Sentespri a. Pa kite nou sòti nan prezans ou. Paske tout moun ki sòti nan prezans ou, lavi debwate, lavi depafini. Men fè nou kenbe nan prezans ou. Malgre lè difikilte de lavi, fè nou rete nan prezans ou. Paske nan moman difisil yo, depi w avè nou, nou sèten ke n ap rive. Fè nou gras maten an. Nou tanpri w Pè, o non de Jezi ki viv, ki règne, dè aprezan e pou toujou. Ou menm ki reyalize Bondye tande priyè w maten an, balanse men w.